Lè l fin marye, k fè kadejak sou misye pou m wè èske misye se konpè m oubyen si l gon lòt bagay dèyè do l. Non, li pa respè, m jis renmen w. Hello guys, hello guys, sa kap fèt? Jodi a se yon nouvèl aktris ki prezante sou chanèl Roslin Vorcia. Jan nou wè l la, aktris la pral vin met chalè sou chanèl sa. Jodi a aktris la parèt avèk yon prank. Mwen prale prank youn nan ti mesye yo kap jwe sou chanèl la deja a. E youn nan ti mesye yo se konpè m. M ap pral rele konpè a pou l vin lakay la epi e m ap di l ti pitit mwen an malad, mari m pa la pou li vin jwenn mwen lakay lan pou li al lopital avè m ansanm avèk timoun nan. E jan nou tande a e guys, timoun nan pa gen anyen vre. Se jis m ap pral prank konpè a. Lè li vini, l ap vini, l ap wè timoun nan pa la, paske timoun nan pa la nan moman, se jis pou m ka prank li pou m wè èske l se konpè m vre oubyen èske l gen yon lòt ide. Lè l vini, m al fè kadejak sou misye pou m wè èske misye se konpè m oubyen si l gen yon lòt bagay dèyè do l. E ann ret swiv avè m, m ap pral rele konpè a nan telefòn nan, epi pou m ka di l pou l vin kote m. Ban m pran telefòn mwen. Ret branche. M pa konn si m ap jwenn li non. Nou wè? Gaye. E gaye konpè m nan. Alo konpadre. M anfòm wi e ou menm? M anfòm, kòman bagay yo? Li pa pli mal non, bon m diw ki kote w ye la a? Nan mache a m ale wi, nan mache a m sòti la m pral lakay la. Woy, men pitit la malad nan menm la wi, epi piti pa menm la pou l ta al lopital ansanm avè m, ou konnen m pa pale espanyòl, ou pa ka kouri vin lakay la la pou w vin kote m, pou w kouri al lopital ansanm avè m ak pitit la? Oh, sa l genyen? M pa konnen, m wè l ap vomi, m wè l ap vomi, m pa konn kisa l genyen non. Men jan m ye la, jan m malad oblije vini konsa, men fè m ta rive lakay la m pral benyen. Non, ou pa bezwen rive lakay ou a, vini kounya m ap tann ou men pitit la ap vomi nan menm piti pa menm la, m pa konn kisa pou m fè non. Enben ok, m ap vin sou ou, m ap vin sou ou kounya, prepare w wi. Enben ok, m ap prepare m kounya. Dakò, mete rad sou li. Enben ok. Ok guys, Gaya pral vini, map tann lè Gaya pral vin la, m pral dezabiye m la epi m pral mete m an sèvyèt, epi lè Gaya vini, lè sa m pral konnen èske m gon bon konpè oubyen èske l gon lòt bagay dèyè tèt nou. Kisa nou panse timoun? Ret swiv ansanm avè m, m pral dezabiye m. Baww! Para mas video semanal inscríbete a mi canal Roselin Bolsi, editor de video. Ok guys, se jan mwen sot di nou an, mwen sot dezabiye m la, men rad ki te sou mwen an, mwen sot dezabiye m, mwen mete m an sèvyèt, m ap tann konpadre a vini. An palan, e non aktris la se Cassandra, e Cassandra vin sou chanèl la tou cho, tou limen, pou l vin met plezi sou chanèl Roslin Volcy a. E pa bliye guys, abòne, kòmante, like lè n fin gade ti tèt prank lan. M ap ret tann Gaye an lè l vini. M pa konn kòman prank la pral pase, paske m pa vrèman konnen. Èske Gaye ap dakò paske m ap pral fè kadejak sou Gaye. M pa konn si èske l ap dakò, èske l p ap dakò. Ret branche avè m timoun, e Gaye nan wout, m panse l prèske rive la pou li vin kote m. Ret branche avè m, an nou swiv avè m timoun. Makomè. Kòman w la, la konpad li? M anfòm. Pa grèv. M anfòm. Chita non. Kou Dayèn. Dayèn te fèk la wi, li fon ti sòti. Chita la non. Bon, m pap twò poze non paske la m gon jan prese la, m grangou. Konprann? Ebyen Dayèn te fèk la konpad li. Li fon ti sòti la l jwe avèk timoun yo. Oh! Bon ou rele m, bon ou rele m ou di ti nèg la malad. Nan lari, lè w rele m la, nan lari m ye, se yon bagay m pral achte nan mache a m bezwen m ka sèvi wi. Non e ti pitit la pa vrèman pòte l byen vre men l fon ti sòti, fon ti tann mwen, ban m kòmanse mete. Epi a vle di la, kounye a se kan, se pandan ke m vini an kounye a se lè sa w ap mete rad sou ou. Bon. A vle di kounye a mwen m ta vin abiye w tou. Tande m konpad. Ti pitit la pa gen anyen vrèman vre. Se jis depi lè, chita non. Non. Se jis depi lè piti ba w parenn pitit la, m te jis gon zye pou ou. Sa vle di piti, kòm piti pa la, m jis rele w pou w vin pase yon moman ansanm avè m. Oh! Komès, pou ki koulè gwosè pawòl sa? Non, m te jis gon zye pou ou depi avan w te konpè m nan. M jis bezwen pou w pase yon moman ansanm avè m. Wè, ban m di w, wè sa w di m nan? Li rantre nan zòrèy dwat mwen, li soti nan zòrèy goch mwen. Èske se yon bagay, èske sa w di a ou sensè ak sa w di a vre? Wi, mwen sensè avè l, m te jis renmen w. Depi lè m wè w vin isit la, m renmen w, men kòm m te deja avèk William, epi m vin fè pitit la William ba w batize, m potko jwenn mwayen pou m te di w sa. Kòm kounye a mwen jwenn mwayen pou m di w sa, epi mwen di w sa, se jis yon moman, se pa anyen, jis yon ti moman sèlman. Kòmè ou serye premye pitit ou, William, ban m di, fon ti kanpe akò, fon ti kanpe, fon ti kanpe la, sa w di a pou m wè si l serye. Kanpe, kanpe, ban m esplike w non. Bon, mete valiz la la. Tann non, non, tann non. Mete valiz la la. Non, valiz mwen ka rete nan do. Koute, koute, koute koumen, ban m di w. Piti se kouzen m li ye. M pa di m pa kouzen w jiskaprezan. Kite m esplike w. Dayè mwen m deja di nou, si nou gon prank pou nou fè sou mwen, nou pi ka nou fè rizib sa sou mwen. Lè fini avèk de ou menm. Bon, men la, si w mete kamera lòt kote, wè, chak fwa m di nou, si nou gon bagay pou nou fè ansanm avè m, Prank sa, m pa dakò. Si se yon prank ye, m pa dakò, tande. E pa prank, se jis m jis anvi pase yon moman avè w, se pa anyen, yon moman. Ban m di w, ban m di w, wè m gen respè pou ou. Ban m di w. Kounye a, pou vwazen tande la, chak fwa m ap vini la, yo wè kouman m ak konpè a ye. Ou konprann sa m di la? Pou pa prank, pou pa prank, pou pa di m yon bagay konsa. Yon moman m anvi pase avè w, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Ou wè solisyon an, ou wè solisyon an? Si se alèz, mwen twò alèz ansanm avè w, Kounye a menm, m pap vin lakay ou ankò. Se pa sa, se jis yon moman. Koute, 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 ban m di w, ban m di w, ban m di w. A vle di, kounye a la, ou vle mete m nan dezisyon avèk konpè a. Ou konprann sa m di w? Premye pitit ou, ou ban m batize l. Oke. E William, se kouzen m li ye. M vini isi a, m pa janm gade w mal. Menm si w tande yo di Gaye renmen fanm, men se pa pou ou menm ki koumen m nan. Ey, banm di w bagay, ou wè sa m di w la, l ap rete antre nou, William pa dwe konnen sa m di w la. Non, William, non, pa fè sa. Non, William pa dwe konnen. William pa dwe konnen. Gade, ou wè m gen respè pou ou, banm di w, m ap rele vwazen an dekwa pou li kapab tande sa. Non, pa fè sa, pa fè sa, se nou de a k dwe konn sa. Banm di w, banm di w yon bagay. Di m non. Banm di w yon bagay. Jako gade Vila talè talè M pa ka kenbe ri ankò timoun Se prank E prank ta prank ou m ta gade pou ou E prank ta prank ou Gade Vila men kamera men kamera Timoun E prank m ta prank ou gade Vila men kamera Se prank ta prank m tap gade pou m wè èske pase m wè timoun zye misye toujou sou mwen e gon jan lap gade m kounye a m di mwen eseye fè prank la bon gèlè zye l ki te konn sou mwen se pa pou anyen li jis renmen m antanke komè l epi sa mal pase wi timoun konba Komè pou janm gen pou janm gen respè pou kounya kounya e sa w fè? Alò m prank ou. M prank ou. Kouman a refize m kareman wi. Nou deja konnen m renmen nou e nou renmen m tou, a vle di ke e n ap travay. Men mwen m te toujou di m pa renmen moun fè jan de prank sa yo sou mwen. Si se yon lòt moun, pa gen pwoblèm. Men sitou komè a, ou konnen ke li komè m. E li menm li kouzin mwen, mari l se kouzen m, a vle di ou sipoze gen respè pou li. A vle di gen seri de prank, m plis pa renmen yo, m pa renmen yo. Men si se yon lòt moun m t ap mal reyaji. Ou konprann sa m di paske m gen respè pou li anpil. Men alò de koumadè on plimen, koumadè on plimen, an non timoun. Non, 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 sa li, non, sa li m pa renmen, sa li m pa renmen. Sa li m pa renmen. La m prank ou fò di team Cassandra. Team, team Cassandra, Cassandra prank mwen. Respè. Alò guys. Ret branche. Ret branche. E pa bliye kòmante, like, epi abòne sou chanèl la. Chanèl la se Roslyn Vancy. Nou gen Cassandra avè nou k ap pral met plezi sou chanèl la. Jan n deja wè la, nou wè. Aktris la gen bagay. Gen bagay, non gen bagay, gen bagay. Alò, nou wè fanatik yo, ret branche. Wè pandan ke komè a rele m, li di konsa se kò pitit la ki pa bon, e m al avè l lopital, men m konnen William pa la, William soti byen lwen, l al fè yon tounaj, kounye a mwen tou pase nan Walmart, m achte, paske li di pitit la ap vomi, wè men sa m achte pou li. Paske m konnen m pral lopital, paske depi papa pa la, ou menm ki parenn fò w sèvi. Men li. Pou ta vin wè gwosè pawòl sa yon moun te kapab di w. Sa Ya ti moun, ya ret branche. Ap gen lòt pi bèl prank ka pral vini la. Epi se pow!